Salut et bienvenue sur chanèl Good News lan. Si w poko te fè pati fanmi chanèl sa ebyen nap tou mandew pou ka fè sa yon fra abòne a chanèl la. Epi aktive ti klòch notifikasyon an a chak fwa ke nou poste yon videyo YouTube ap tou voyel ba ou sou aparèy ke wap gade videyo a. Mari m sot lakay mwen a midi avèk manman l, avèk bòfrè l e yon pil lòt latriye ankò, pami leskel te gen yon polisye ki te vini avèk yo, ki mansyone l se polisye e l vini an sivil. Sa te vin jan m fè m yon ti jan frikat, puiske 7 moun kontre sèlman mwen menm, j'étais avec mes deux enfants à la maison, donk m pa t ka fè plis ke obeyi. Lè yo vini, yo di mari m ann ale. Yo di m bay chemizèt, bay souvètman, m di m pa voye mari m ankenn kote, m p ap bay anyen. Yo menm sou yon priz de fòs yo, yo pran mari m, yo desann avè l. Y al lakay yo. Depi yo sot lakay mwen an a midi, yo pa janm fè siy de vi. M fè tout nwit lan m ap rele yo pou m mande kòman mari m rive. Tou lè de telefòn Junior fèmen, rele l sou WhatsApp, li fèmen, rele l sou radyo l fèmen. Anvan yo ale, yo pran kle kay mwen a tout kle moto, yo Yo pran tout sa ki ka jere enfòmasyon, y al avèk li. Lè y ap desann, m di yo, m pa wè rezon pou yo desann avè l. Mari m di, ebyen cheri, on è vandredi. Paske m mande l, èske timoun yo pral lekòl lendi, kòman m ap jere sa? Li di m cheri, on è vandredi, donk il remonte. Se samdi, dans le lendemain, a 3 zè balanse al nan 4 è, epi m wè menm kategori de moun sa yo tounen. Bòfrè l, ki se Wilchir Payan, Nathanaël Metellus Payan, manman l, kouzin li, avèk menm polisye ki te an sivil sa, vini. Lè m wè yo dèyè baryè, m gade vizaj yo, piske gen rezo sosyo, m te gen yon demwazèl ki vin lakay mwen ki se Atara, ki te vini jwenn pitit fi m nan pou l di men sa l wè sou rezo sosyo. Lè yo vini, m di bon, petèt se asire yo vin asire m sa m tande a se pa vrè. Epi m lèse yo rantre, yo rantre nan parking nan. Premye jès yo fè, yo di m, c'est fini! Epi m wè l pran yon ti telefòn a bouton, epi l ap prese. Lè m wè l ap prese, epi m wè li pa ban m pale, m di, epa w pa ban m pale, paske m wè w ouvè telefòn nan, w pa ban m pale. Telefòn sa pran tan pou l ouvè. M di a oke. Donk, dè segond, dè minit pas. Epi m di, m wè w pa ban m pale, ou ouvè telefòn nan, w pa ban m pale. Li di m gentan di tout bagay deja, tout est fini. M di sa fè de mo, de fwa ou pwononse fraz sa, tout est fini. Qu'est-ce que ça veut dire? Junior mouri! M di non, pa fè sa. J'ai souri. Li di pa fè sa. Kòman Junior mouri an? Nou vin lakay mwen nou pran mari m. Mari m desann eskalye. Mari m pran pase parking. Mari m sòti deyò al moute machin. Nou pran mari m n al avè l. Kòman l mouri a? Oh yo fè yon jij de pè vin leve l. M di a bon, jij de pè vin leve l? M di ok, mèsi. Men pourvu ke yo vin ban m enfòmasyon 3 zè pral nan 4 è, lajistis gentan fèmen, m pa ka fè ankenn rekou. Dimanch, balanse, m pa tande yo di m anyen. Lè y ap deplase a, m di m pa gen nimewo pèsonn, en. Kòman m ap fè rele nou pou m konnen sa n ap di avè m? Yo di m, nou pa gen nimewo, mwen m gen nimewo w. M di ok. Bon la m gentan wè fò m pran rekou lajistis pou m konn kot mari m fè. Paske sa se yon anlèvman l ye. Ce n'est que aujourd'hui m al mennen pitit mwen lekòl pou m retounen al chache yo. Epi m tande yo lakay mwen, yo vin menase m yon segonn, yon twazyèm fwa. Yo menase m vandredi, yo menase m samdi. E aujourd'hui lundi, y al lakay mwen, yo jwenn manman m avèk grand sè m, yo menase yo. Poukisa yo te vin chache acte de naissance Junior? M pa konn nan ki mòg Junior ye, èske l mouri vrèman, je ne sais pas. La, m konnen fò m te fè rekou avèk lè medya menm jan yo menm yo te fè, yo t al sou lè medya, fò m te konnen èske l mouri vre. M pase pakè m fè yon plent pou yo. Donk m konnen yo gendwa pa vle resevwa plent lan. M gentan di sa nan lajistis, m gentan fè yon plent pou yo, y ap pote plent lan ba yo. Donk ke yo resevwa l pou yo vin di m kot mari m. E jan m te ba yo l la pou yo ban mwen l konsa. Mari m pa t gen anyen. Ce n'est que mercredi, li pral mennen pitit mwen lekòl, epi l di m li santi vant li dwòl paske l te manje ta. M di ok, voilà ce que tu vas faire. Pendant que tu es en bas, passe voir un médecin. Li di m l ap vin wè youn nan medsen Radio Caraïbes yo. Donk, mon fils est bien informé, l ka bay ki non medsen. Il m'a donné un digestal. Puis, yo fè m fè yon radyografi. M di, ok, e sa di kwa? Li di, doktè a di l, e radyografi li fè a revele kè l pa menm jan ak tout moun. Lè l di kè l pa menm jan ak tout moun, sa di, tout moun pa menm gen gwosè tèt, dans ce sens. M di, a byen, ok. M di, sa radyografi a di, li pa gen malad nan fwa, li pa malad nan poumon, li pa malad nan kè, li pa malad nan. M di, ok, on va prendre les médicaments. Li di m, ah, Li gentan pran dijesta l la deja. Balans 9 è pral nan 10 è, epi l di m li santi tèt li cho. Men jeneralman, ilè kòmsa, li konn di li se yon moun ki toujou cho. M di, a cheri, ou toujou ap di w cho ou menm. Epi m al pran yon ti po dlo, epi m sa, m rense, m pase nan vizaj li, m pase sou tèt li, epi chita. M di, tu sais une chose, appelle ta maman, dis-lui que tu ne te sens pas bien. Epi l di, men ok chérie, je vais faire ça. Epi menm kote al rele manman l, manman l di l, enbyen, desann kote l vandredi. Epi l ap di m, m di, men chérie, tu ne peux pas, je ne comprends pas. Ou pa ka di manman w pa byen pou l di w desann kote l vandredi, ça n'a pas de sens. M di, ok, voilà ce que je vais faire, je vais appeler ma maman. Epi m rele manman m, menm sware, 10 è, epi m rele manman m, m di manman m, voilà, n'oublie pas, je t'avais dit, Junior avait quelque chose. Li di m, enben ok, l ap monte a yon medsen fèy. Lè l monte a medsen fèy la, li ba li yon lòk avèk sa ki nan bouch la, kòman l rele ankò? On medsin. Epi, voilà, li ale à la toilette, et tout est ok. Epi voilà, piske l te gen randevou, manman l te di l t ap monte, nan maten, on kouzin li te rele l, li fè m pale a kouzin nan, epi kouzin nan di, èske manman l vini deja? M di, non, manman l pa vini. M di, je ne garde pas ce genre d'espoir là. Epi l di, mwen ke l pral rele manman l pou fè manman l monte, pou l vin priye avè l, paske manman l se Ami Céleste li ye. M di, a, mwen menm, je suis baptiste, mais si c'est sa mère, je vais préparer des espaces pour eux. M di l mèt monte a tout legliz la, ça ne fait rien, donc je vais les recevoir. Epi vini, voilà, par la suite.